Monchè, se yon nouvèl m ap pran mennen mache bay nan zòn nan. Si w fèk vin nan zòn nan, li gen yon ti dam nan zòn nan. Lapenn touye yon jèn demwazèl ki gen 2 timoun. Ou wè sa m ap di w? M ap ba w non ni. Li rele Lora, men li jere koupe fè la gason nan tèt li. Manzè sasen mache fè nan zòn nan, pwonmennen touye moun. Zanmi pa m, frè pa m, si tankou w nan zòn nan, ou wè manzè ap vini, li di w rele Lora, rele anmwey pou li pa pran lamen nan men l. Paske manzè se yon ansasen, se moun ase manzè ap pwonmennen touye nan zòn nan. Mwen menm, k ap di w se echape m chape pou m anba l ki fè pa touye m. Pridan, m di w pridan. Zanmi m, mwen nan zòn nan anvan w, m gen 5 an la nan zòn nan. Pridan! Demwazèl sa w tande e sa se fè, touye moun, wè li tèlman mechan. Bon mwen menm se Bondye t sove m ki fè demwazèl la pa touye m deja. Gen de fwa m ap mache m ak grate anwo, m ak grate anba si m pa wè manzè. Pase manzè di kote Remy ap touye m. Zanmi m pridan, m di w non li rele Laura. Mwen menm, se mesaj m ap pwonmennen mache bay nan tout zòn nan. Enben mwen m ale pase mesaj m ap pwonmennen bay. Degaje w frè m, chak moun ou wè, bay mesaj la tout kote w jwenn tout moun ou wè tande. Enben oke mèsi frè, oke frè m mèsi anpil wi paske ou konnen m pa t konnen men kòm ou tou gentan di m sa monchè mèsi anpil tande frè m. Paske se pi gwo bagay ou fè m la paske m pa t konnen ou tou di m sa monchè m di w mèsi anpil. Men w pa santi w gen yon kè sansib ase pou fè gwòsè aksyon sa a? Ki kè w genyen? Ou poko kwaze a timoun yo k ap mache nan lari a ditou? Ban m di w yon bagay, kè sansib? Mwen menm, m pa gen kè sansib. Pou sa m ap sibi, kè m pa sansib. Kòm m wè w deja an kolè, sèl sa m te ka di w, lè w gen mari w, l ap sòti ou pa ka konnen, l ap rantre ou pa ka konnen. E legliz pou w ale, poukisa w pa al legliz ou pran bib ou priye Bondye chak swa lè w pa wè mari w kote w, fè bib la ranplase mari w. Okontrè, lè konsa Bondye ap antre nan kè l, petèt yon jou l a retounen vin jwenn ou. Ou pa sipoze reyaji konsa. Bon l fin mouri. Poukisa w pa priye Bondye pou l ranplase yon lòt moun nan plas li nan vi w? Ou pa santi l ap pi bon olye pou w ap reyaji konsa? W ap fè timoun yo pase mizè, ou fè dam nan soufri, ou kidnape l, l ap mal manje. Ou pa met nan tèt ou yon jou moun ki kidnape l yo ka touye l? Ki kè w genyen? Ban m di w yon bagay. Mari m te ban mwen tout sa m gen bezwen. Kounye a, jounen jodi a, m pa pral pran yon vakabon nan lari a ki pou ap fè m leve a katrè di maten pou al fè m al travay. Jounen jodi a, m p ap janm pran yon sendenden nan lari a, tande. E m p ap janm jwenn yon nèg menm jan a mari m pou m ranplase nèg sa m te genyen an. Mete sa nan crâne ou. Mete sa nan sèvèl ou. Tande sa m di w lan? Monchè, sèl konsèy m te ka ba ou antanke ansyen zanmi m, kòm depi m te sot Ayiti ou chwazi, m te chwazi kòm zanmi m, kòm kounye a, chemen w ap fè a m pa vle pran l avè w, m chwazi pa zanmi w ankò. Men sèl sa m te ka di w, chèche chemen legliz. Petèt lè w ap priye Bondye, Bondye a ede w chwazi, w a jwenn yon moun nan vi w ki pou ranplase nèg ou te genyen oparavan. Dakò? Dayè, lè w gen konsèy sa yo pou bay, pote yo bay fanmi w. Ou tande m? Dayè, m pa ras ou, m pa jenerasyon w. Chache konsèy sa yo pou fanmi w, tande. Dayè, m te tou prese prese m la. Pafwa lavi a pran kòz eksite. Bon sa fanm sa gen la? Fanm sa pa gen pitye pou moun menm non. Deplimen an pa menm gen machin, li pa konn si bandi ap fè kidnape fi a p ap pete fyèl li nan lari yon lè wi. Y ap pouse kò yo. Mwen lakay mwen. E pa timoun yo, yo pa janm konnen si manman yo mouri non. M pral pran yon frekan. Adje kat chita yo. A m pa nan pran lapèn pou pèsòn. Oh, kòman nou ye timoun? Ou pa wè nou anfòm? Kòman nou reponn konsa? Sa n ap fè nan lari a lè sa a? Wè, nou chita, wè chita, nou chita. M byen kontan mwen wè w. ankò pou jodi an. Mwen menm m pa kontan. Paske e nan lari a nou te ye. Kòmsi w te di e matant nou, ou pral avè nou? Sa n ap fè nan lari an? M pa konnen bagay sa a. Mèt kay la te mete nou deyò. Depi lè sa a, e nan lari a nou ye. Kòman sa? Mèt kay mete nou deyò? Ki mèt kay sa a? E sè m wi ki mèt kay la. E pou sè m kay lan ye wi. Ki moun ki fè nou aksyon sa a? Moun sa pa manke frekan. Oh oh! En en! Bagay sa mande reflechi. Kòman mèt kay mete nou deyò a? Ki moun ki oze fè yon bagay konsa? Timoun tankou nou kounye a pou yo mete nou deyò, moun sa li menm ki moun li ye menm? Ah, yon mesye te mete nou deyò. Kòm se nan lari a nou ye, matant nou ap tou al avè nou. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Bon, kòman w ye menm? Mwen anfòm. Bon, vizaj ou pa rekoni pou mwen non. Bon, antoulèka, e pa sa m vin pale avèk ou la, se yon nouvèl m vin ba ou. Nouvèl mwen vin ba ou a, èske ou pa vin ret nan zòn nan twò lontan? Wi, m nan zòn nan bon ti tan wi, epi poukisa kesyon sa? Nouvèl sa w m vin ba ou a, l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen. Èske ou pa konnen yon demwazèl nan zòn nan t rele Lora? M konnen l wi, Lora e zanmi m li ye. Lora sa e moun ase y ap pwomennen tchwe nan zòn nan wi. Pase mwen menm, si w wè m ba w nouvèl sa gade wè, nenpòt lè ou ta kontan yon demwazèl li di rele Lora wè e salye di w bonswa, rele anmwey pou li, rele anmwey nan tout peyi a pou tout moun konnen se yon asasen li ye. Lora pwomennen tchwe tout moun nan zòn nan. Mwen menm se nouvèl la m ap pwomennen mache bay. Si ou wè l, lè li di w bonswa, ou wè l kanpe pale ansanm avèk li, Wa degaje w pase li menm son ansasen li ye. Mwen map pwomennen mache bay nouvèl la. Mwen m di w sa w menm, pwomennen mache bay li kote w konnen. Chak moun mwen kontre map di Lora son ansasen li ye. Tanpri silvouplè. Bèl ti demwazèl, men w bèl timoun ou ye. Wè Lora, si w wè l, li di w rele Lora, lè w wè evite l. Pase mwen menm, m ale, te yon pipirit, bon te yon timoun ki fèt yè di timoun nan pridan, pase zòn nan pyeje. Gade pridan, mwen menm ale, kouri m ap kouri pase yo di nan zòn nan la mwen ye bat m ap bat chape poul mwen, si w vle rete rete, m ale mwen menm. Ale. Antouka, bagay sa mesye a vin di m nan la pa enterese m. Dayè Laura e zanmi m li te ye, m konn Laura trè lontan. M ale. A timoun nou se nyès mwen se vre men jan map gade bagay yo la m pap ka fè anyen pou nou non sa byen fèm mal lakay mwen deja plen moun m pa gen menm yon ti kote pou m ta menm met yon grenn kiyè alevwa pou m ta di m ta resevwa nou. Kòm nou di se la nou ye ma pase wè nou e m swete ke Bondye fè nou jwenn yon lòt moun ki pou pran swen nou m ale m pa rete non timoun. Mèsi. Gad mesye, gade kòman l fè yon bèl lete jodi a, yon bèl ekleraj, pa gen lapli, pa gen anyen, jis se ti bèt senpleman mwen wè k ap pase. Kèt, gade yon bèl timoun. Madmwazèl, vin m pale w silvouplè. Mwen menm ou rele a? Wi se ou m rele menm wi paske se ou se mwen se ou m wè kap vini se ou m rele a. Men mwen. Silvouplè nan zòn nan w abite? Wi nan zòn nan m rete poukisa kesyon sa a? Men m twouve w reponn mwen vrèman dwòl. Kijan w wè m ta reponn ou? Ou ta vle m di w papa? Kòm mwen se yon moun ki rete nan zòn nan la men m se yon selibatè jis mwen wè w m ta renmen fè m ta renmen posede w. Kòman w ta renmen posede m nan mesye? Mwen vin pou yon moun premye fwa epi w gentan ta renmen posede m? Kòm mwen wè w premye fwa men jis mwen ta renmen posede w nan vi pa m. An pasan non pa m se Bendjy e ou menm? Non pa m se Laura. An kiyès? Laura? Hey! Mèsi mwen! Boul Vibe Records. Beat by Maestro Dickency. bati salon de kretyen, nou pa ka pa loure. Li merite, li merite, li merite.